Mwen rele Nestor Pierre. Lè Bondye vin voye m nan ministè, m refize al nan ministè. M refize al fè sa Bondye mande m. Pa la swit, m vin aksepte Bondye. M chaje kwa m, m pran responsabilite m, kote ke m chwazi pou m fè sa k bon. Avèk sitiyasyon ki te di, nou vin santi ke fòk nou fè yon bagay pou yo, pou n kapab ede yo plizoumwen al lekòl, paske yo pa t al lekòl. E fò m di sa, yo te vin ladan yo tèlman grangou a te rèd, yo te manje tè, tousa. Anpil sitiyasyon te rive. Epi nou menm nou vin te pran yon inisyativ avèk kè nou, nou vin santi Bondye dwe fè yon bagay nan sitiyasyon sa. Pa la swit, n al priye, n al mande Bondye favè li, n al di Bondye men gade yon sitiyasyon. Epi nou, Bondye ba nou posibilite n al priye, nou achte yon tèren nan zòn Dosine, Opoto, kote ke nou rive ap soutni timoun. Yo rele pwojè a Efrata, fini li bay tout timoun èd, li ba yo kay pou yo rete. Fini, li toujou ba yo levanjil la tou. Vizyon ke m genyen, nou fòme, nan kad Efrata, nou fòme yon òganizasyon ki gen 5 pwojè. Premye pwojè, se pwojè eklezyastik, sa vle di nan kad legliz, pou rive evanjelize peyi a dan tout lentegralite l. Li fè plizyè moun konvèti, plizyè moun ki te deyò a. Lè l vini esplike yo ke pòt la pral fèmen, Bondye ki pou l vini, pòt la pral fèmen, epi anpil moun vin konvèti, m renmen sa anpil tou. Nou gen pwojè sante. Pwojè sante ki pote yon pwogram sante eskolè pou kapab ede timoun epi ede kominote a. Nou gen edikasyon ki reprezante pa Georges Saint-Fleur ki pèmèt ke nou vin avèk yon bon baz edikasyon nan kad pou kapab ede timoun yo pou plizoumwen pou kapab gen yon bòn edikasyon. Se yon moun ki renmen tout timoun, li toujou bay tout timoun sèvis byen, nòmalman. Bondye ban m yon kè pou m travay avèk timoun, pou m kapab ede timoun al lekòl, e manje epi bwè. Li bay yon èd a legliz la e a lekòl la. Kad agrikilti la se kapab ede timoun yo, ede moun yo kapab fè jaden. N ap ret lakay nou pou n kapab ede agrikilti avanse. Dènye pwojè a ki se pwojè ekonomi e finans e relasyon entènasyonal ki reprezante pa Esaïe Milfort. Esaïe Milfort, pwogram sa a se yon pwogram kote ke premyèman, si w ap pale de l'âme, l'esprit, le corps, cela veut dire il faudrait que moun yo kapab jwenn yon posibilite pou yo fè peti, petite entreprise, biznis, epi pou kapab jwenn kòb pa koperativ, kote ke pou tout moun kapab siviv, jwenn posibilite pou yo kapab manje. Nou vle chanje jenerasyon sa. Nou vle jenerasyon sa twò degrengole, nou vle gon lòt jenerasyon pou Kris. M ta renmen ede moun vin legliz avèk bay èd tou menm jan a pastè Nestor. Wi si gen yon bagay, gen de moun ki enterese avèk nou, n ap mande de moun si yo vle vin wè nou. Vin sipòte e vin ede nou otan ke yo kapab, otan ke Bondye met sou kè nou. M te ka di Bondye met nan men n, paske Bondye met nan men n epi li bay moun ki pa gen. Muchas gracias. Thank you very much. Merci beaucoup.